Radio Télé Sakrifis. Anpil lanmou pou moun k ap gad videyo sa yo, k ap gad videyo sa epi k ap swiv Radio Sakrifis tou. Gwo travay Radio Sakrifis, w ap sipòte kilti a, w ap sipòte peyi w. Ayibobo, respè. Mèsi. Bonswa tout moun, nou nan Anfoli a e nou nan Anfoli a, ou konn sa l ye deja, tout wikenn nan, tout semèn nan, se Anfoli l ye. Jodi a nou rankontre kèlke atis, prezantman nou avèk yon atis, nou pral prezante nou, nou pral pale avèk li, nou pral mande kiyès li ye. Bonswa brother, kòman w ye? M anfòm e ou menm? E kijan ou menm ou te santi w nan festival Ayiti an Foli a? Ekselan, youn nan gwo bagay k ap fèt bò isi an. E nou mande, fò nou vann bagay sa yo plis. Gen anpil bèl bagay k ap fèt pou Ayiti, anpil bèl bagay Ayisyen ap fè. E m panse fòk nou fè pwomosyon bagay sa yo plis pou nou montre ke Ayiti gen sa tou, Ayiti gen kilti a, Ayiti gen lanmou, Ayiti gen tèt ansanm nan, gen linyon k fè fòs la. E m te vrèman apresye sa, m vrèman fyè ke m te la jounen jodi a, m te reprezante peyi m, m te reprezante drapo m. Èk yon aktivite ki rele Ayiti an foli, ki reprezante Ayiti e k ap fèt nan yon peyi etranje, pou n montre ke kilti nou an li fò tou, kilti nou an gen moun dèyè l, e gen moun k ap toujou kontinye swiv Ayiti, k ap toujou goumen pou Ayiti, ap toujou gen lespwa pou Ayiti. Jodi a, mwen rankontre w k ap pèfòme oubyen k ap jwe avèk Boukman Experience. Èske ou fè pati de gwoup Boukman Experience lan? Kòman sa ye? Boukman se yon fanmi e yo te toujou akeyi m tankou fanmi. Sa fè m 3 zan depi m ap chante avèk Boukman, m toujou avè yo nan tout pwogram yo jwe. Depi m kapab, m toujou la avè yo. Malgre ke m gen karyè pèsonèl mwen, men avèk Boukman, e toujou, e tankou se yon bagay fanmi k ap fèt. E toujou tankou m pa menm bezwen anyen ankò. Tankou, li tèlman vrè, li tèlman parèt tankou se yon bagay ki te dwe fèt, ke m pa menm ka di ke mwen nan Boukman Eksperyans tankou se yon gwoup, etsetera. Men m ka di ke m nan fanmi an, e m ap toujou la pou yo, m ap toujou la pou m fè nenpòt ki bagay, e yo toujou la pou mwen tou, pou yo gide m. Se yon fyète pou m avèk kokennchenn gwoup sa. Ok, se trè byen. Kisa gwoup Boukman nan reprezante nan karyè mizikal ou egzakteman? Boukman, se yo ki se pyonye, se yo ki, mwen menm ki se yon chantè k ap eseye mele rasin ayisyen, eseye mele kilti ayisyen an nan sa m ap fè. Boukman te kòmanse fè l anvan m. E sa montre ke granmoun yo oubyen moun ki te la avan nou yo, sa, yo prè pou yo ban nou men pou nou avanse, pou nou eseye. Paske nou tout ap, nou nan menm liy. E se sa, Lòlò a manzè te toujou ban mwen pòl tou, te toujou ban mwen sipò, te toujou ede m nan sa m vle fè ki se mizik. E jwenn chans chante avèk Boukman Eksperyans deja vle di anpil, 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 anpil. E sa deja yon gwo fyète nan karyè m, sa vle di anpil nan karyè m, nan tout sa m gen pou mwen reyalize. Se youn nan pi gwo bagay ke m fè, chante avèk Boukman Eksperyans. E m leve, m jwenn ap tande yo, m te konn al gade yo k ap jwe, m te konn kriye lè m ap gade yo k ap jwe, donk se yon fyète. Se yon fyète. Mwen dakò, se anpil respè ke w ap pale avèk de Boukman. Jounen jodi a, kòman ou kapab prezante tèt ou bay piblik la? Èske ou se yon chantè? Kiyès ou ye ou menm nan mond mizikal la? M se Kabich, m se yon chantè ayisyen. M chante avèk Gwo Lobo, m fè yon pakèt mizik avèk Manito Nation, avèk Paul Beaubrun, avèk, m chante a Lòlò, yon pakèt moun. E nou toujou, m te chante nan akoustik tou. E m la jounen jodi a, m ap travay pou kilti a, nan tout domèn ke m kapab ede kilti a. Tout bagay la se kilti a, e pa mwen menm se kilti a, se Ayiti, se eseye gade pou n wè kijan n ka pote Ayisyen avèk Ayiti pi lwen. E toujou menm bagay la. Lanmou avèk lespwa pou Ayiti. Epi konsa. Ok, se trè byen. Kisa ou panse de festival Ayiti an Foli egzakteman? Kokenn chenn travay, gwo travay aletranje, nou montre ke kilti nou an fò, nou montre ke nou menm Ayisyen nou ka fè gwo gwo aktivite. E se yon, pou mwen sa se yon aktivite ki reyisi. E m te kontan la a jounen jodi a, m te kontan la a avèk tout moun, tout moun te kontan, tout moun te enjoy, mwen menm tou m te enjoy, m te kontan. Si ou t ap gen yon mesaj pou ta voye bay Fabienne Cola oubyen bay manm òganizatè yo, kisa li t ap ye? Se kenbe kè w, kenbe tèt ou, kenbe tèt ou toujou, tèt la glase epi kè a toujou cho. Ou konprann? Sa vle di toujou viv nan enstan prezan, isit la epi kounya. Pa gen lòt bagay ke kounye a. Enjoy moman prezan, paske lavi a li kout e li enpòtan pou viv nan lenstan prezan. E ayibobo pou Fabienne Cola, ayibobo pou Ayiti an foli. Gwo gwo aktivite. Ke Ayisyen tou, ke Ayisyen ap fè gwo bagay nan mond lan, fò n toujou fè pwomosyon pou sa. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Mèsi. Mwen kontan ke ou ap pale de festival la konsa. Kisa vrèman ou ka di yon moun ki ap swiv ou kòm modèl, yon ti jèn ki ta renmen fè mizik, pa egzanp si yo al gade videyo sa, kisa w te ka di yo egzakteman? Fè sa w renmen, fè sa kè w di w fè. Pa gen anyen ou vle fè, depi w mete tèt ou ladan, depi w mete kwayans ou, depi w mete lafwa w ladan, l ap reyisi a 100 pou 100. Menm si w ap jwenn yon pakèt. Ou pap ka fè yon wout san l pa gen obstak ladan l. Malgre obstak, toujou kwè nan sa w vle, toujou kwè nan sa w renmen, epi kite sa w renmen an fè travay li gen pou fè, paske pa janm ou menm vre, se sa w renmen an li ye. Ayibobo. Mwen kontan menn. Mwen te kontan gen yon sou radyo televizyon Sakrifis. Mwen kontan fè konesans avèk ou. Kenbe la, kenbe flanbo a, e ou menm l ap ye yon jou pou ranplase moun ki fò yo. Se anpil travay, anpil love. Mèsi. Mèsi Radyo sa, Radyo Sakrifis, Radyo Tele Sakrifis. Anpil lanmou pou moun k ap gad videyo sa yo, k ap gad videyo sa epi k ap swiv Radyo Sakrifis tou. Gwo travay Radyo Sakrifis, w ap sipòte kilti a, w ap sipòte peyi w. Ayibobo, respè. Mèsi.